Sa w vle di la? Sa k pase? Nèg yo friz mwen pran bagay la nan men m. Menm jou a. Talè, ki tenten misye ap vin rakonte m la menm? Non, m pa konprann sa w vin, sa, jan w vin rakonte m sa, sa vle di mwen ki fè pran zam nan? Bòs la, ban m di w, èske se pa w ki jere katèl la, bòs la? M pa konprann sa w vle di m nan. Ki kesyon w ap poze la? Ban m di w, yo, m fin vann ou yon materyèl, ban m pale avè w, fèmen djòl ou. M fin vann ou yon materyèl, yo pran l oubyen m ka di w kite yo pran l nan men w, kounye a w gen grenn nan mouda w, vin pa, vin di yon ti bagay, vin, vin di yon bagay, vin pale, vin di. Ou kite yo pran l nan men w kounye a, kounye a w ap vin, w ap vin, ou gen grenn nan mouda w, ou vin la w vin pale kaka avè m la menn. Bòs la, m panse se yon lari w ye. Anvan w te nan level sa, petèt ou te pase nan level mwen nan lari a. Sa k pase? Pale klè, pale, pale, pale m tande sa w di a. Se èd ou bezwen lari a ap maltrete m bòs la. M pa panse konsa w ap jere m bòs la. Ou saj wi. Non, non, jodi a m renmen, m renmen jan, m renmen jan w down nan. Tonò tout respè w bòs la. Men ban m di w yon bagay. Mèt la gon ti bagay atè. Ase, ou wè la, tout chen m gen nan lakou a la, m te ka fè manje grenn ou. Nèg sa yo te ka plon anba katouch la. Oh, oh, degaje w gwòg ou nan men w. Sa k pase menm? Materyèl la down. Yo flush mwen bòs. Yo flush ou? Bon, ou te bezwen bagay pou al fè, pou al jwenn afeksyon la wi. Epi ou kite yo flush ou. Yo, bon badman nan yo pa flush li non papa. Men se bòs la. Bon badman nan yo pa flush li. Men pa granmoun bòs la. M sonje granpapa m te toujou di m antanke bon badman, kou souprenn fè chen kaka bòs la. Kou souprenn fè chen kaka bòs la, kote yo pran m la bòs la m pa ka fè wonn. Ban m di w yon bagay, m pa gen anyen m ka fè pou ou. Grenn bagay m ka fè pou ou, se ale pou w ale. Bon, deplase non menn! M di w ale deja! Di w ale, met misye deyò. M pa bezwen. Bòs la, m panse w t ap jere m bòs la. Jere nan kisa? Met misye deyò. Ale, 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 ale bòs. Misye frekan wi menn. A talè che. Banm di w yon bagay ou menm. Tande, e sèvèl ou pa genyen? Bon bagay sa k sot fèt la? Wi m wè. Epi w vin la w ap vin w ap vin vin bay vin manyen bay e sa w e sa w ka fè? Oh se sa yo sèlman m ka fè? E sa yo sèlman w ka fè pou w wè nan kisa m te ye lè w kite m. Fè sa poukisa w pa vin manyen kòn nan pito? Oh non m ka pran kòn nan e m pap ba. Kounya w ap pase m nan blag kounya non m pa nan m pa bay m pa bay blag lè non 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 pa. Yo kounya kite m pale kite m pale avè w. Oh non men m ke jwè w ap pale men ou pa ka mete m kanpe pou m ap tann ou. Wè fanm nan papa. Fanm nan yon dènye, e yon dènye grenn alimèt li ye, li gentan prèske fè m dous wi. Wi men ti chen pa menm gen respè mwen, lè m ap rantre la ti chen ap menm e vwa ke ou byen konnen ke oh non. Ban m di nou yon bagay, mwen genyen e yon bagay m te bezwen pale avè nou trè enpòtan, ban m met sa la. Sa w wè m t ap pale avè w la. M genyen yon kòb ki fè fon. Yo toujou panse lè yon moun chèf gang, li pa gen sèvèl, li pa gen tèt. Oubyen moun nan panse si moun nan chaje bagay, li chaje kòb, li gen dwa retire youn de lòt, li p ap sonje sa l te gen, e pa vre? W ap travay avè m lontan, ou konnen m gen sèvo, pa vre? M gen yon 200 mil ki fè fon, m ta renmen w eksplike m kòman l fè fon. Ni ou menm tou, wi. Ni mwen menm tou. Yeah. Pale avè m. Bòs la, bon, mwen menm konnen apre w, se mwen ki mastè a. So. Ah, pale cho, non, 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 ban m di w, ban m di w yon bagay. Ti bagay, wè jès, si w ap pale avè m w ap fè m, men bòs la bagay, bon, men ou konnen, men pas, ban m di w yon bagay, pale klè, kot kòb la fè? Ou konnen mwen menm se wi non m gen. So m pa konn nan pale anpil. Sa, kot kòb la fè? Ou te ban m pou m te peye, pou m te peye de twa bagay nou te gen pou n te peye, epi rès kòb la la, so m ap aranje w pou m jere w. Ou pran m, ou dewoule yon papye ijyenik ban m pase nan bouch mwen, sa vle di e boulchet m ap pale. Rès kòb yo la baz. Kot kòb? M pa konprann jan w ap pale, rès kòb yo la baz. A ou konnen bòs la, ou konn apre ou se mwen. Nathan, ban m di w yon bagay, Nathan. Ou konnen mwen menm. Cheri, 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 ok, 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 ok. Ban m di w yon bagay. Talè, ban m di w. Oh, cheri, ban m di w. Non, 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 non. Talè, ban m di w, retire, retire, retire men w. Cheri, jis pa kenbe m la. Retire men w. Poko tann mwen. Ou mete m al chita tann ou nan depo a pa janm parèt. E lajanm nan k lan mouda w la w pap kale m ni? Ah cheri, ou pa ka lage l konsa. Èske m pa t di w manman m gen pwoblèm cheri? M pa t di w sa? Ou te di m sa. Ebyen cheri, se sa k fè m wè. Ou wè depi avanyè m t ap vin lakay ou m pa vini, m pa vin kote w. M ta pral vin kote w, pandan m nan wout la, m wè dobèman ou an, a, m tou fè bak. Sa k dobèman nan, Franco? Papa w cheri, ou pa janm gad figi papa w? Antouka mwen se pa pou sa m vin la. Ou wè si w pa ka met sòs sou babekyou m kale m fout kòb mwen, merd! Cheri, pa di sa, pa di sa. M klè avè w la. Wè jodi a la, fò m montre w ke sa w fè a, mwen m ap rekonpanse w cheri. Ok? Wi, nou p ap ka fè l sou chèz la non, chèz la ap fè bri. M pral mennen w yon kote. Èske w wè ti koulwa a pa nou pa? Nou pral la ti koulwa a. Papa w pa nan se non? Non, li pa la, ann ale. Cheri, kò m cheri. Ou mèt mache, ou mèt ale, ou mèt ale. M ap vini. Tande. Li pa make nan do m. Ki kote make nan do m? Li pa make nan do m. Kouzin! E lè fini e nonm ou li ye lè fini. M pa kouzin ou, pa ka ap rele m kouzin nan kisa m kouzin ou an? E mennaj mwen ou ye dayè. M pa nan kaka avè w tande. Kisa? M pa fout nan kaka avè w. Ou pa nan kaka avè m. M pa fout nan ras kabrit ansanm avè w. M pa fout nan ras kabrit. Ou wè ti fanm sa, e avè l m ap fout marye. Wi, wi, wi. M ap rele w aprè, m ap rele w aprè. M pral kot madanm mwen. M ap rele w aprè. Ok, cool. Cheri. M pa konprann. Kòman cheri a? Vini la, ou ap ret ap pouse m menn. M pa konn kote w soti, ou nan tout lari a, nan tout agribay, nan tout bagay, kounye a la ou vini pou vin bo m. Pa fè m bagay konsa, pa vin bo m. Ou wè stil de moun sa yo m ye? Ou wè ki stil de moun mwen ye? Pa fè m bagay konsa. Non, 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 gen fanm vre, gen fanm. Kòman gen fanm? Sa vle di jan de nèg ou wè m ka pran yon nay. Lòt, m gentan wè de kisa w pral pale. De lòt demwazèl la, kouzin man. Kouzin ou, m te kwè e mwen menm ou te di p kouzin ou, ou imilye m devan tifi a kounye a la ou vin, ou vin kote m la ou pral kot madanm ou vin bo m. Pa fè m bagay konsa. E sa w panse? Se lòt demwazèl la ki kouzin mwen wi. Lòt demwazèl la ki kouzin ou. E, pa di m se kòb la m vin dèyè nan men w lan kòmsi ou gentan chanje pa, ou gentan chanje lang. Kòb ou vin chèche nan men m. Dayè mwen m pa t menm sou sa non, m pa t menm sou sa. E ou te tou t ap ban mwen l. Si w vle, ou ban mwen l, pase ou di ou pa sou sa, m pa, m poze, m al lakay mwen. M pa konprann ou, kòb ou vin chèche nan men m. Ou bezwen m ba w kòb? Kòb pou angrese ti bagay chèch mwen la, pye tòtòy sa bagay, bagay, bagay m pa ka di sa, ou bezwen m ba w lajan pou okipe l. Poukisa w toujou ap pale de kouzin mwen? Oh, ou p ap ka bay son de ble. Li p ap ka swen ankò cheri. Gadon kòz mezanmi. Li p ap ka swen ankò. Ebyen cheri m ale tande. M ale. Tande, epa w pa ban m kòb la? M pa gen kòb manje non. Bal kot kòb la, kot kòb la, fè l mande. Kè m cho. Sa w genyen manman? Ou konnen m ap ba w kòb cheri. Kontwole l, kontwole l, kè m cho. M pa vle veye manti w ap ban m. Ou konn ban m manti deja non, men ou konnen. Ok. Konbyen kòb ou te mande? 500 dola. Sa w genyen? 500 dola, pa vre? 3. Ou konn sa. Ou konn sa. Ah, je t'aime. Je t'aime. Nou lè m potko bay kòb la, anyen menm. Bon, m pral tiye w. M pral tiye w. Ah, ou fè m cho. E si m te debake ak tout kòb m rantre yo menm? Sa w t ap fè la? W t ap woule atè a? Poukisa w pa t debake avèk yo? M sere w pou ou manman. Ah, m pa dakò sere nan men m. Lakay mwen pou sere. Ou konnen, ban m di w. Ou mande m 500, pa vre? Konbyen m ba ou? 1000. Ou konn sa sa vle di? Ou ogmante m. Pou tout tan m t ap rele w m pa t ka jwenn ou. Non cheri. Sa fè lontan m pa manje ti manje peyi m. Ah, ou toujou nan peyi sa toujou Val? Ou pa menm konprann. Pran bòcha. M tou fatige. Non, pa gen fatige, ann ale. Ah, Val. Ebyen ok, m ap jere w. Ann ale, m ap jere w. Depoze vè lan. Ok, ok. kou. Sa k pase w vin filme konsa la? Sa yon tenten mesye, sa k pase la? E travay ou sa? Sa k pase w la? Sa w vin fè la? Se yon bagay li mande m pou m fè. Sa w vin fè la ou menm? Anyen non pa, m jis ap pase li la, m salye l. A patwon, pa ka di l desann konsa patwon, sa w gen la patwon? Pa anyen non. Al fè travay ou zanmi. E w? Ok, pa gen pwoblèm. Se pa etidye w te di w vin etidye? Wi papa, men la m jis salye l, se pa anyen. Ou vin salye l, fè tout tan sa kapab pale avè l? Oh, e kounya m parèt la. Kounya w parèt la? Wi. Oh oh! Salut! Bonswa. Kijan w ye menm? Anfòm wi. Gade non, gade non, gade non, m ta konn la, yon ti fòmasyon silvouplè. Wi. Gade non, yon ti rasta m ap chache la. Yon ti rasta ki kòday. Yon ti zanmi mwen, m ap chache li depi lontan mwen pa janm wè l. Silvouplè, ton, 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 ton bò isi an, èske w wè l mwen? Pase bò isi an. Èske ti rasta sa li nwa? Ok cheri, nwa. Men, pou m ta pale la, pou m ta di w verite an, fò w ta jere bagay la. Ah, t'inquiète chéri, t'inquiète, t'inquiète. M ap jere sa pou ou, t'inquiète. T'inquiète. Sa ou bezwen? Pa fatige w. Gen bagay, tou fè m konn ki bò li ye, m ap byen jere w. E vre? Wi. Mwen m di w w ap wè la, wè ri sa la? Ok. W ap fè l nan bò goch la. Epi w ap wè l, ni li menm, ni yon demwazèl. Kisa? Wi. A kiyès ou di? Men m pa konn non demwazèl la. W ap jis wè la, nan ri a la depi w, w ap wè w ap desann pi ba. Wi. Nan bò goch la. Ok. Ou di la yon demwazèl? Wi. Men avan w ale fò w jere m monchè. M ap vini. Sa va ti frè m ap. M al pou li. M al pou li. Mwen pa sa kòm masisi m nan pale la. Sa chade mesye. Bonswa ti cheri. Bonswa madam. Silteplè papa w pa la? Non li pa la non. Ok. M pa di se manman pitit li a t ap mande pou li. Sa w di la, manman pitit li a, m pa t janm te konnen pa m te gen 2 pitit non. Ah bon? Ti pyès kay li an wè k ap bati la ou bezwen vin afiche w la? Ey gade ti santi pise pa pèmèt ou ranse ansanm avè m. E ti ajou pa sa w wè papa w fè la, se kòb biznis mwen l te vòlè l te vin fè l. Pa janm pèmèt ou ranse avè m ankò. Nou yon timoun frekan, m pa konprann ou. Sa w oze di m la, ta m pa fout ou yon kalòt. Gade, wè si se pa t yon timoun ou te ye, m t ap tou mize w ak ou la. Frekan! Madanm nan sot kote l sot la vin mande moun dega. Gade tenten Non, pitit ou a frekan anpil. M vin la, si w wè jan m di l bonswa. Son timoun ki la, ok? Kontwole w. Timoun? Ou poko konn sa k timoun. Oh, gad yon timoun frekan. Pa vin cheri. Non, m gentan eksite wi. Ou bezwen gen telefòn mwen pa vre chita, fò ti chita, fò ti chita. M rele w m pa jwenn ou. Tande, tande, ou gen nimewo m pa vre? M rele w m pa jwenn ou. Ou konn sa m vin regle la? Ou konn kisa m vin dèyè cheri? M konnen, m konnen depi w vin lakay la se kisa w vini. Cheri dèyè kisa pou m te vini ankò? Ou pa ka fè sa toutan Vanessa. M fè 8 an m ap okipe yon pitit pou ou. Vanessa, sa k di w, dayè m poko gen prèske pitit la e pitit mwen li ye. Ou pa tout ap vin dèyè kòb nan men m konsa. Kòmè ougan w ye cheri. Ou konn tout sa pou fè pou konn si se pitit ou li ye. Vanessa. Cheri. M konn kiyès ou ye byen wi. Mwen k konn kiyès ou ye. Se ou t fè m kou deja. Antouka wè kay sa, m pap vin ladann ankò. Lè w bezwen kòb rele m pou m vin kòb. Dezòmè tou lè m ap rele w fò m jwenn ou nan telefòn cheri. Kòm m konn sa w vin bezwen kòb pou m al m pa vle pale, m konn sa w vin chèche. M konn sa w vin chèche. Ya bebe. Sa mwen fè pran kòb mwen yo al okipe jenn gason yo a pou koze pitit mwen tande. Sa mwen pale pou sa. E jou m rele lwa yo, gade, e jou m rele lwa sa pa pitit mwen w ap konnen. Pou sa w fè kòlè? Talè w ta ban m 5 ou ban m 4, pa bezwen fè kòlè cheri. M pral pou li. Gade yon kaka mesye. E ou t pale avèl ki di ke m la? Oh, sa m Mwen di w ou menm.